Mesye, operasyon dechouke politisyen kòmanse depi jodi a tande! Oh oh! Pou m sot lavil, al Kanapevè, kous machin nan gentan monte 100 goud. Sa w di m la? Pou m sot Kafou Ayewopò, m al Petyonvil, m bezwen 250 goud wi. Rete! Ou detèryore monchè! Enhen, enhen, tèt mwen klè zanmi m. An, pou m sot Kafou Ayewopò vin Pòs Machan, m bezwen 200 goud. Oh! Oh oh! Pèp ayisyen, ki politisyen n ap mache pran anvan la? Mande yo, mande yo. Andre Michel m di w sa deja. Oh oh! Si m te mwen menm ou menm, m te fèt atansyon. S on dechoukay ki pou fèt sou li, s on dechoukay pandan l ap brè, pandan l sou, pandan l ap brè nan gran makèt yo, pou blòdè bare l, pou yo di l konbyen galon gaz la vann. Rèd, rèd, rèd bèt la. E pa sèl ou k anvi bay misye kèk slap tou non frè m. M anvi enstale kèk kalòt nan figi l tou wi. Sa w di m la? Ot kleren ban m pran kou ankò. Kote m kwaze misye frè m, m ap dezenstale figi l ak kèk slap wi, pou m mande l konbyen ti otèl yo peye, konbyen kòb sòs pwa a vann. Yo moute tout kapòt yo. S on fason yo fè pou n gwòs pitit fi moun yo nan lari a wi. Se gwo deklarasyon w fè la wi. M gen enpresyon frè m, lòt semèn nan la se de nèg k ap met ansanm pou n lwe yon ti otèl wi pou n ka flanbe yon ti fanm. Ki bagay? Koripsyon tande, wè kote koripsyon soti? E si telefòn te mache ak gaz zanmi m misye tap wè kòman n tap mache pran l nou tap dezenstale figi l ak kèk ipèkit. Mezanmi souple al abòne avèm sou Facebook Instagram non non an se BS tiron X jan n wè l ekri nan videyo a pase abòne avèm sou YouTube tou non an se tiron X.